Bonswa tout moun. Non pa m se Raphaël Luckner. E nou nan Débat de la diaspora haïtienne. Jodi a, nou te vle pale de anpil tèm k ap fè aktyalite, men nou p ap ka pran plis ke de. E nou pa vle fè yon videyo long tou. E jiskavan n ap di w, n ap mande w eskiz pou mas la, bon, nou deja konnen motiv la deja. Alò, sèt fwa si nou oblije fè tout videyo a mas san ke nou pa bezwen retire yo pou evite risk. Alò, m swete nou konprann sa. Alò, e n ap salye tout moun tou e tout fanatik yo k ap sipòte Débat de la Diaspora. N ap di yo kontinye fè sa. Nou salye tout abòne nou yo e tout fans yo, nou di yo kontinye e ede nou nan sans sa, e se sa k ap pèmèt nou anime, nou rive pi lwen. Alò, gen plizyè tèm k ap fè aktyalite, e se nou ta vle pale sou diskou prezidan an, sou sa k ap pase an Ayiti, men gen anpil bagay tou k ap boulvèse mond lan, gen plizyè tèm kote ke nou wè Lachin, Lèzetazini, nou wè yo, pandemi an rive nan faz bing bang, e an palan de Etazini tou, n ap di Etazini di li jwenn remèd pou ki efikas pou kowonaviris lan, e li menm anonse de famasi e a de lopital kote ke yo ka resete moun yo remèd sa. E Lachin tou k ap minimize remèd sa ke Lèzetazini jwenn nan, kote ke yo di konsa ke remèd sa yo te itilize l deja sou Ebola, ke yo menm tou yo te pwouve l li pa efikas vre. Alò, nou pa konnen se yon bing bang k ap fèt. Alò, Wilner, si m ta di w, kisa w panse de diskou prezidan an, menm si n ap fè yon ti pase sou tèm yo, alò nou p ap fè yon videyo kout, long non, n ap fè yon videyo trè kout. Kisa w panse de diskou prezidan? M pa konn si w te gen chans pou w te gade li. Alò, ou konnen lakay se lakay, fò n pale de li de tout fason. Bonjou, bonjou tout moun. Bonjou lakay. E n ap salye chak moun ki gen opòtinite ki pou wè videyo sa a maten an. E se yon reyèl plezi pou nou la ansanm avèk ou, de fason aske pou nou kapab fè analiz e sou sa k ap pase ann Ayiti e atravè lemond. M swete ke nou tout anfòm. E mwen menm pratikman m pa t tande diskou e prezidan an, e men m tande gen moun ki ap emèt opinyon sou rezo sosyo yo apati de deklarasyon ke e Jovenel fè a. Mwen sa ke mwen ka di, e m panse ke e prezidan rive nan faz la, e se monnen ke l ap remèt. Pratikman paske e ou pa ka rive nan yon faz ou pral gen 3 zan edmi sou pouvwa pou se pwomès w ap fè toujou, w ap fè pwomès, w ap fè pwomès, pandansetan nan tout pwomès w ap fè yo, pa janm gen youn ke w arive abouti a yon solisyon ansanm avèk yo. Sa vle di ke nou pa nan faz pou moun ap fè n pwomès la ankò. Ou konprann? Okontrè, e nan faz Jovenel rive la, li te dwe ap fè bilan de sa ke li fè ki pozitif pou peyi a. Men nou pa rive nan faz pwomès. Nou konnen prèske gen 2 zan prezidan fè yon pwomès kote ke l ap bay kouran 24 sou 24 nan peyi a. Jiskaprezan, pa gen youn nan kapital lo ki gen kouran 24 sou 24. Lè n ap gade Pòtoprens, Okap, Gonayiv, Jeremi, Okay, pa gen kouran. Ou konprann? Kote gen plis moun ki konsantre yo, moun yo pa gen kouran. Se 15 goud y ap peye pou yo chaje ti telefòn yo genyen, pou yo kapab gen enfòmasyon k ap pase dan lemonn, pou yo kab pale avèk fanmi yo. Ò, kounye a ou pa ka di m konsa ke nou rive nan yon faz se pwomès w ap kontinye fè moun yo. Sa li pa lojik. E m panse ke Jovenel rate bi li. Pratikman, konsyamman, tout moun te ka di lè yo wè Jovenel, antanke yon moun ki sòti lwen, tankou jan yo di l la, ki se yon peti peyizan, ki konn doulè grangou, bagay sa yo, m panse ke plizoumwen li te nan yon stad pou moun te fè l konfyans, panse ke l te ka ale peyi an yon kote, ale a peyi a yon kote pi lwen. Men, malerezman, se pa sa ki fèt. Li echwe. E apa ke li echwe, men PHTK tou echwe sou pouvwa. M panse ke nèg yo ya, yo mèt lave men yo, siye atè, pa gen anyen ke yo kapab fè pou Ayiti la ankò. Ou konprann? Ke yo jere ti sa y ap jere a, men yo pa ka fè anyen pou peyi a. Paske nou pa ka rive nan yon faz se pwomès n ap fè. Jovenel fè pwomès, li di konsa ke l ap bay moun Okap yon vwa teleferik. Ok? Li menm li deklare ak pwòp bouch li, li di se yon pakèt kòb sa koute. A vle di ke ti 100 milyon dola ameriken se jwèt. Yo te ka fè teleferik la Okap. Li t ap bay moun anpil travay, e li t ap rale anpil touris, anpil moun t ap al vizite l, men ki sa k pase? Jiskaprezan, ilèvrè ke gen kriz ann Ayiti, men tout bagay Ayiti ap fonksyone. Jiskaprezan, m poko janm tande ki kote prezidan an ale Okap, li depoze premye pyè pou yo kòmanse travay sa a. Ou di mwen li fè kòmand materyèl. A vle di ke se yon gouvèneman ki chita sou manti senpleman. M fin pa kont ke, rann mwen kont ke mesye yo se manti ke y ap bay, ok. Ke Jovenel fè yon diskou, ke l pa fè yon diskou, sa pa vle di anyen pou pèp la, paske pèp la pèdi konfyans nan li menm, e diskou l yo, yo pa sinifye anyen. Yo san sinifikasyon paske tout moun pa fin reyalize ke Jovenel, ni Jovenel, ni PHTK, se sou manti yo kanpe, e ke pèp la bezwen pran desten li a kè paske li pa gen moun k ap fè anyen pou li vre, e bèl diskou senpleman. E sa ke mwen m panse. Alò, pandan n ap pale de diskou Jovenel la, e lè w refere w ke w di misye bay manti, mwen menm m te gen chans pou m gade diskou misye a. Alò pou m di w byen, diskou a, m wè l plis baze de, m wè l sanble avèk yon moun ki vin san fòs, san pouvwa pou l fè anyen, k ap agonize nan yon sèten sans. Sa k fè m di sa? Se pa paske mwen menm m prale sou menm liy pou m di se sou manti nèg yo kanpe non. Mwen menm mwen plis wè li sou enkapasite yo genyen pou yo reyalize yon seri de bagay oubyen pou stope yon seri de moun k ap bòykote plan travay yo oubyen pwogram yo genyen pou yo egzekite a. Sa vle di, nan diskou Jovenel la, kote m wè l kanpe l ap pale, l ap di konsa ke l ap reyalize afè kouran an kanmenm, paske afè kouran se afè tout moun. E li di se sèl Bondye k pou fè l pa reyalize sa, oubyen pèp la. La l twouble, m ka wè l nan yon faz twouble, paske pèp la pa ka anpeche w fè yon bagay pou li, paske w te gentan pwomèt li deja ke w ap fè l. La ou pa ka reflete, ou pa ka resòti, kite pawòl sa sòti nan bouch ou. La m ka di se twonpe l twonpe nan diskou a pou l montre ke pèp la ka fè l pa. Pèp la pa ka fè w pa fè yon bagay k ap bon pou li. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, kontwòl pou l genyen an, se kontwòl moun k ap sabote plan yo, pwojè yo. Sa k pase, lè Jovenel ap pale de sabotaj, ou konnen ki mizè prezidan Danilo Medina pase avèk moun k ap sabote Punta Catalina. Ke yon gwo rezo elektrik mesye sa yo konstwi nan Karayib la la, ki trè fò, e ou sonje ke prezidan an te pwomèt sa, 2 zan, nan 2 zan l ap fè sa, men l te pran 2 zan ankò l pa t reyalize l. Ou konprann? Sa pa t anpeche pèp la konfye nan sa l ap fè a. M pa di ke m ap konpare yo non, m pa konpare yo, paske m vle di tout kote w ap deside pou afè kouran, pou pèp la ka fè dlo fre lakay li, li ka fon glas nan frijidè lakay li, kote ke li pral kraze, paske afè kouran, li pral kraze izin glas, li pral kraze moun, gwo machann, ti machann k ap vann dèlko, k ap vann gwo jeneratris, li pral kraze moun k ap vann batri pou envètè, moun k ap vann pano solè, paske gon pakèt enterè ki an je. Sa vle di fòk ou ajoute sou sa w genyen, e lè w fè yon deklarasyon, lè w di yon bagay, fò w kanpe dèyè l, e tout moun ki vle kanpe anfas ou la, ou dwe rive nan pòt lakay li ou kenbe l, ou sekwe l byen sekwe, ou retire tout nanm ni sou li pou fè sa w ap fè a. Paske ou pa gen dwa, paske Danilo, w ap sonje sa Danilo te di nèg yo, m sonje l byen. On lè m swete m fè yon videyo pou m montre nou kisa Danilo te di nèg yo. Li te di se sou fyèl li pou yo pase pou sa pa reyalize. Sa vle di, lè gen enterè an je, epi gon peyi ki tèt anba, gon pèp ki pa ini, gon opozisyon chawony, ebyen se yon pwoblèm li ye. Yon opozisyon enkapab, ki baze sou manti, sou vyolans sèlman, epi pa gen anyen w ap jwenn pozitif nan sosyete sa. Mwen menm se konsa mwen wè Jovenel ap pase mizè, ke li pa gen moun k ap boure l, k ap ede li reyalize sa l pwomès li yo, epi li menm li varye, paske li vin santi l pou kont li. Reyèlman vre, li varye. Paske on prezidan ou pa gen dwa pale, ou pale on fwa, de fwa, epi ou pa janm reyalize sa w ap di, sa w di an pawòl yo, ou pa janm materyalize yo. Ou vin sanble a mantè. Men mwen menm m ale pi lwen, mwen rann mwen kont ke s on moun ki manke kapasite, se pa volonte l pa genyen. Mèsi. Ok. Pratikman, m konprann sa, tout sa ke w di yo. Men, pèp ayisyen, malgre yo pa ba nou opòtinite pou nou al lekòl, pou pitit nou al lekòl, pou n travay, pou pitit nou travay. Kòm entèlijans se nan Bondye sa sòti, nou entèlijan ase pou n konprann sitiyasyon politik ann Ayiti. N ap fè yon briefing sou tout sa ke Jovenel te di ke l ap fè e l vle fè pandan ke te gen palman. Ki sa k pase? Lè te gen palman an, kiyès Jovenel te konn akize ki di konsa ke yo pa vle vote chwa an? Se palemantè yo, asavwa senatè e depite yo. Kounye a, kot senatè yo, kot depite yo? Yo pa la. Kiyès ki mete premye minis la? Èske se senatè, èske se depite yo? Non. Jovenel ki chwazi premye minis li, li mete l. E premye minis li mete a, sa vle di ke si l di l adwat, se adwat pou l fè. Si l di l agoch, se agoch pou l fè. Paske se pa palman ki mete premye minis lan la. Sa vle di ke si Jovenel, ou di mwen si PHTK antanke pati politik, alò n ap eskize mwen m di pati politik, nou poko nan kondisyon pou n gen pati politik. Sa se te yon parantèz. Si nèg yo te gen yon volonte pou travay, pou montre pèp la ke yo te gen volonte vre e ke se palman ki pa t vle yo travay, depi lè ke yo fin chwazi premye minis la, li pran pouvwa a, l ap travay antanke fonksyonè, li kòmanse ap fonksyone, kisa ke yo t ap fè? Tout demach, tout travay Jovenel te gen pou l fè yo, ou t ap wè l t ap kòmanse manyen yo branch pa branch. Tankou m te di teleferik la, li t ap kòmanse nan teleferik la, nan grann vil yo, l t ap kòmanse bay kouran, ou t ap tande ke gon pakèt materyèl, yo fè kòmand aleksteryè, de fason aske pou kòmanse travay. Men kounye la, ou pa ka ou gen premye minis ou se ou chwazi l, se pa nan konsensis ou chwazi li, se pa palman ki ba ou li, epi kounye la premye minis lan chita li pa janm ka fè anyen. Epi tou kounye a pou di m konsa ke se li k ap bòykote w, kiyès k ap bòykote w? Ou menm k ap bòykote tèt ou. Sa vle di ke se pou m montre nou ke Jovenel pase. Li p ap regle anyen ankò, li fini. Se yon renouvèlman, men e bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, men yo pa janm wè kilè bòn nouvèl la ap, y ap konkretize li vre. Ou pa ka ap di pèp la w ap bay kouran 24 sou 24. Ou p ap bay li vre. Pa gen volonte pou fè sa. Si te gen volonte pou fè sa, Pòtoprens omwen ta gen kouran omwen 8 èdtan. Okap ta gen 8 èdtan. Jeremi, Jakmèl, ki te gen kouran 24 sou 24, kounye a Jakmèl pa gen kouran. Sa k pase? Mwen m se nan kontèks sa ke m di konsa ke nèg yo, yo pa sou travay, yo pa gen volonte, yo enkonpetan, yo medyòk, pati PHTK, lè w pran nan lèt A ou rive nan X, Y, Z, tout nèg yo enkonpetan, akonpanye de mank de volonte ke yo gen. Dènye lòt bagay m ap di, reyalize byen sa nèg yo ap fè kounye la. Kote w konn tande, ann di pou Pòtoprens sèlman gen nenpòt 4 milyon moun k ap viv. W ap pran ti 28 dola ameriken sou pretèks ke w ap bay chak moun 28 dola ameriken. Pran 28 dola ameriken, miltipliye l pa 4 milyon epitou w ap wè konbyen kòb l ap bay. Ebyen ti dola ameriken sa, lè w chanje l, konbyen goud l ap bay? Lè ke yon ti mamit diri ap vann 50 goud. Yon ti mamit pwa ap vann 100 goud. Kisa moun yo pral reyalize avèk 28 dola ameriken an Ayiti? On moun gen 1000 dola nan men ni, on di gen 5000 goud nan men ni an Ayiti, li pa ka fè l on bon 3 jou. Bon, ou pral ba l 28 dola ameriken. Sa 28 dola ameriken sa pral regle? L ap manje yon jou. Apèn si l ka manje nan yon 2 jou. Men 28 dola ameriken pa ka fè anyen pou Ayiti. Poukisa yo pa t fè yon pwogram sosyal? Bay moun yo on 2500 goud chak kezèn pou yo kapab gen jwenn opòtinite pou yo al achte. Poukisa se kounye la yo bezwen bay yon ti 28 dola ameriken ki pa piti di anyen? Pratikman, mwen menm m panse, lè gouvènman sa a kite pouvwa a, yo ta sipoze kreye yon kondisyon, oubyen kreye de kondisyon, depi sou Lavalas rive jiska PHTK la, fè yon jijman politik, jije tout nèg sa yo nèt. Pa pou anyen, pa pou moun yo tire non. Pou lajan pèp la yo vòlè, pou lajan pèp la yo manje nan move kondisyon, pou manti yo bay pèp la. De fason aske moun ka jwenn yon souf. Paske fòk gon leson k trase an Ayiti. Si pa gon leson k trase an Ayiti, ou konprann, yo p ap janm sispann vòlè pèp la, yo p ap janm sispann fè pèp la abi. Paske pratikman, ebyen, fèt la fini. Pa gen anyen k ap fèt ankò an Ayiti. Jovenel apèn si li rete 1 an edmi. Pa vin di m nan 1 an edmi ou ka bay pèp la kouran 24 sou 24. Pa vin di m nan 1 an edmi ou ka bay pèp la manje. Pa vin di m nan 1 an edmi ou ka chita mete edikasyon peyi a sou yon baz. Pa vin di m sa. E pa vre. Tout moun fouti. 5 an nou pase nan rans. Ok? Mwen se konsa m konprann nèg yo. Nèg yo pa kanpe sou anyen vre. Otrefwa m te ka plizoumwen di, bon, n ap pran pasyans, n ap wè. Men kounye a pa gen 1 an edmi, pa gen nèg ki ka fè anyen vre ann Ayiti. Ou konprann? Kale je nou, pèp ayisyen. Tout nèg yo sou blòf. Tout moun sou blòf. Ya, e se ke ou pa t gen chans pou te wè diskou a, paske diskou a li menm, mwen te, nan lè m t al gade l la, se te nan faz sa m te wè l. Li te kòmanse pou l di, e prè yo te solisite nan men Taiwan nan, palman pa t vle apwouve l. E li gen enfòmasyon tout gwo milyon ki depanse pou yo pa t pwouve, pou yo pa t apwouve kredi sa a pou yo te mete kouran 24 sou 24 la. Sa vle di, se menm pwoblèm sa ki anjandre ratman e ki rete avèk menm e ki jenere pwoblèm sa a ankò. Paske si nèg palman yo te apwouve kredi a, yo t ap sèlman gen lajan epi pou yo kòmanse travay. Kounye a la, aprè yo, non sèlman yo pa t apwouve li, yo peye gwo nèg, gwo palto, gwo antrepriz, yo peye gwo lajan avèk senatè nou yo, depite nou yo, pou yo chantaje Taiwan, yo pa, yo trennen, yo trennen dosye a, e anplis lè palman fin tonbe a, yo menm, y al pwovoke, y al menase paske yo di manke pouvwa, se yon gouvènman diktati, e se k ap travay, se yon fason inilateral, kredi sa yo, se peyi a k pral responsab yo. Lè manke yon pouvwa konsa, li pa favorab pou peyi a prete moun, paske yo menm, paske pouvwa e senatè yo oubyen lejislatè yo absan. Sa vle di yo vin chantaje Taiwan, epi sa vin mennen pwosesis la an reta. Men m pa konnen si w ap gen chans pou al gade l, li te mansyone tout detay sa yo nan diskou a. Se pa pou yon rezon, se pa defann m ap defann li, men m wè sistèm mawonaj la, li egziste lontan. Mwen menm, non sèlman mwen m ap di sa, pèp ayisyen pa kab jije prezidan. Alò, ou pa ka gen prezidan sou prezidan, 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 tout pase yo pa bon. Tout pase, depi w gen yon bagay, tout sa w gen. Sa vle di depi w, tout sa w gen ou antre nan yon kay avè l, li kraze, li kraze, li kraze. Men revize pou wè si èske pa gen yon gwo lè, yon gwo van k ap kraze bagay yo anndan an. Tanperati a l genlè pa bon. Pèp la ta dwe revize pwòp tèt li ke l pa bon. Ou pa gen tout dirijan ki pase youn pa bon. Sa vle di nou menm tou, èske si yon prezidan fèt pou l gen 8 mwa sou pouvwa ou gentan ap fè manifestasyon nan dèyè l e jiskaske l fini? Se yon opsyon, se yon travay nèg la bay tèt li. Ou gen yon opozisyon ki pa kanpe sou anyen, lè w gade anwo, ou gade anba, ou gade nan mitan, ou gade sou kote, ou pa wè kiyès pou kanpe, ou ta di gouvènman pa gen kapasite pou l sòti tèt li nan yon seri de bagay, ou ta di ban m ale nan opozisyon paske nèg sa yo ap pwomne, yo gen yon bon ideyoloji. Men lè w gade ou di aprè sa, aprè tout sa m wè gouvènman an, tout enkapasite li, ki nèg pou m ta swiv la? Ki liy pou m ta, ou pa ou jwenn. Sa vle di, si nou gen yon pwoblèm sosyetal, e Ayiti pa diy, popilasyon sa pa diy pou l jije okenn moun, se li ki pa bon an. Alò, se la nou te vle mete fen nan videyo a. E peyi nou se peyi nou li ye, menm si nou pa an Ayiti, fòk nou pale de li. M swete sa pa deranje okenn moun, paske se yon dwa nou genyen pou nou pale de pwòp peyi nou. Sa fè nou endinye lè nou wè tout peyi ap avanse, y ap fè gwo efò, nou menm menm se bak n ap fè. Gade masak k ap fèt nan peyi a, moun ap rache moun, moun rete avèk moso moun nan men yo, e moun ap pati kite zòn kote y ap viv. Yo pa menm fèmen pòt kay yo, kite tout afè yo, tout dokiman yo, tout bagay, e nou konn kòman bagay yo difisil nan peyi a. Sa fè tris, sa endinye kèlkeswa moun nan peyi a, e kèlkeswa moun depi se Ayisyen w ye. Alò, nou pa vle fè videyo a twò long, n ap swete w gade videyo a, wè l, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, e abòne tou avèk chanèl la pou ankouraje nou plis nan travay la. Mèsi anpil, n ap rewè nan yon lòt videyo. Babay.